Autre que Jésus, j'ai beau chercher partout, personne ne m'a jamais déçu, personne ne m'a prouvé autant d'amour pour moi. Il me l'a démontré en mourant pour moi sur la croix. Sans toi, ma vie serait gâchée, sans paix, sans joie, sans aucun but. Accepte ma reconnaissance. Sans toi, ma vie serait gâchée, sans paix, sans joie, sans aucun. Se peyi nou. Se yon moun ki renmen kilti l. Menm nan Ozetazini tout sa l fè se pou kilti a. Se yon moun. M pa tande nou, m pa tande nou. M pa tande nou, m pa tande nou. Mwen di bat yon gwo bwavo, m pa tande nou, m pa tande nou. Ou wè lè jèn yo di konsa yo vle fè chanjman nan peyi a. Yo di y ap rantre nan politik. E gen yon sèl bagay li te di m. Sa ap toujou ret avè m. Li di Tiko, m ap di w sa e m p ap di w li ankò. Lè w vrèman. Bonswa tout moun. Moun Petite Anse, timoun yo, m pa tande nou non. Bonswa tout moun. Si nou tande m, frape men nou yon fwa. Ah, nou pa ko tande m non. Si nou tande m, frape men nou yon fwa. Si nou kontan nou la jodi a, frape men nou de fwa. Nou kòmanse tande wi. Si nou kontan ke n ap selebre 7 an jodi a avèk Fondasyon Jeanne Cadet Brutus, frape men nou on fwa. Ok, nou kòmanse la. Si nou kontan ke nou la nan Petite Anse e ke mwen menm jodi a, Majistra Angie Bell, mwen la avèk nou, frape men nou twa fwa. Ok, bon bagay, nou la. Mwen m vrèman ap di mèsi, mwen kontan mwen la jodi a. Mèsi anpil pou envitasyon an. Ki Ozetazini. E lè mwen te di, sitou Tiko, mwen di l m ap retounen ann Ayiti, m sonje Tiko di m, ou fou? Met deyò chita yon kote. Men, yonn nan bagay mwen te toujou di, se ke mwen fyè de peyi m, mwen fyè dèske m ayisyen, mwen fyè dèske mwen se yon fanm Okap. E nenpòt sa m t ap fè, nenpòt kote m ale nan mond lan, mwen te toujou chèche mwayen pou m reprezante Okap, pou m reprezante Ayiti. Nou menm timoun ki la jodi a, nou gen chans jwenn yon fondasyon tankou Fondasyon Jeanne Cadet Brutus, kote gen tout moun sa yo, tout ekip sa k ap fè yon bèl travay pou ankadre nou. E talè a, mwen te wè bèl medam yo ki t ap danse mizik Steve Winash la, kote l ap pale de linyon, kote l ap pale kisa ki fòs nou. Mwen menm mesaj mwen gen pou nou jodi a, se pou nou konnen antanke Ayisyen, antanke moun Okap, Nou pa ka ret tann pou se moun deyò pou ki vin sove nou. Nou pa ka ret tann se moun deyò pou ki vin fè vil la bèl. Se nou tout ansanm. E se pa mwen menm sèlman. Se nou tout ansanm, granmoun yo, timoun yo, pou ki met ansanm pou fè vil la jan nou ta renmen wè l la. Èske nou ta renmen vil Okap bèl? Èske nou ta renmen vil Okap bèl? M pral fè yon ti pale ansanm avèk timoun yo, paske nou konnen yonn nan pi gwo pwoblèm yo se pwoblèm kisa l ye? Kisa ki yonn nan pi gwo pwoblèm nan vil Okap? A, nou konnen l, pwoblèm fatra. Timoun yo, m ap pale avèk nou. Lè nou fin bwè yon fritòp, kote n lage boutèy la? Lè nou fin bwè yon fritòp, kote n lage boutèy la? M tande gen moun ki di nan fatra, m tande gen moun ki di nan lari. M ap poze nou kesyon ankò. Lè nou fin bwè yon kola kouwòn, kote n lage boutèy la? Oke, sa vle di nou pral fè repetisyon an pou n repete l ansanm, pou nou konnen responsabilite kenbe Okap pwòp, se responsabilite nou tout. Lè nou fin bwè yon kola kouwòn, lè nou fin manje kann, nenpòt sa nou fin itilize, nou pral repete ansanm, n ap lage l nan poubèl. Èske nou dakò? Lè nou fin bwè yon fritòp oubyen yon kola kouwòn, kote n ap lage l? Lè nou fin bwè yon boutèy dlo, kote n ap lage l? Bon bagay. Sa vle di ke nenpòt bagay ka itilize kòm poubèl. Nan sal de klas nou, nan lakou lekòl nou, lakay nou, itilize sachè, mete fatra yo nan sachè, mete boutèy plastik yo nan poubèl, e nou ka sere yo tou. Paske devine kisa? Boutèy plastik gen anpil valè. Paske yo ka vann, yo ka transfòme. E fatra òganik yo tou, yo gen anpil valè. Yo ka fè jaden, yo ka fè angrè, yo ka fè anpil lòt bagay. E yonn nan bagay mwen toujou di, avèk fatra, nou ka fè wout. Avèk fatra, nou ka fè gaz. Avèk fatra, nou ka fè anpil bagay. Nou ka fè blòk. Sa vle di, fòk nou chèche mwayen pou nou wè ki jan nou ka itilize tout bagay sa yo a pou nou anbeli vil Okap. E pou nou ede tout sitwayen pou nou wè ki jan nou ka anbeli vil la. Mwen vrèman kontan pou m te la ansanm avèk nou paske m pa vini pou m fè anpil tan. Men yonn nan bagay m ap di, se ke nou chak grenn sitwayen ki la sipoze renmen Ayiti ak tout kè nou. E lè nou renmen Ayiti ak tout kè nou, se nou chak k ap fè efò nou gen pou nou fè a, pou nou ranje l. Nou chak k ap fè efò ki gen pou fèt la, pou katye nou pwòp. Nou chak k ap fè efò ki gen pou fèt la, pou katye nou bèl. Èske nou pa ta renmen katye nou bèl? M pa tande nou non. Èske nou pa ta renmen katye nou bèl? Oke. Donk, mwen menm, m ap tou di nou sa, mwen kontan dèske mwen te vini la pou m selebre setan avèk nou pou la premyè fwa. M swete pou uitan an m ap la, pou nevan an m ap la, pou dizan m ap la. E mwen pwomèt ke mwen p ap lage nou, m ap pase vizite nou pou nou wè kisa nou kapab fè ansanm. E pou m wè ke nou menm, nou kenbe pwomès nou. Nan lekòl nou, nou mete fatra yo, nou mete boutèy yo nan poubèl. On lòt fwa ankò, lè nou fin bwè kola kouwòn yo, kote n ap lage yo? Bon bagay. Mèsi e m ap mande nou bat yon gwo tonton bravo pou tèt nou, nou tout k ap selebre jodi an. E m ap pwofite pou m salye tout atis yo ki la, Fantom, Jacques Sauveur Jean e tout lòt moun yo ki la. Mwen vrèman kontan ke nou la pou n selebre bèl fèt sa jodi an, 7 lane Jacques fondasyon sila. E m ap mande nou yon lòt fwa ankò pou nou bat yon gwo tonton bravo pou fondasyon sa avèk tout ekip li, paske nou menm nou konnen gen yon revolisyon ki te fèt an 1804, men jounen jodi a, se moun ki nan edikasyon ki ewo peyi a, paske sèl chanjman, sèl kle ki wout chanjman peyi a, se yon lòt edikasyon. Donk mèsi, mèsi anpil, mwen vrèman kontan pou mwen te la ansanm avèk nou.